mwen rele, pou m wè si m a jwenn yon ti mennaj tou, paske mwen menm, alèkile m ap pale ansanm avè w la, relasyon m fèk kraze, n ap tou fè sa fè sa, m pa gen tan pou m kriye, ou konprann? Mennen m tounen! Mennen m tounen! Mennen m tounen! Ok, ban m di yon bagay ki trè klè, tande. Mwen pa vle pou pran m pou yon egare. Paske lè m ap gade w, vizaj ou souri w, ou fè m anvi tranble. Cheri m pa vle sèmante. Paske vizaj ou toumante m. E menm si ou ta vle fè m tranble nan cho toto. Pote yon boutèy dlo pou mwen silvouplè. Sa fè m ankouraje. Cheri, pa lage m nan raje. Ay, mwen te m rele blan m fè blan fon priyè mwen. Paske mwen vle pou ta sove lanmou sa ke m vle ofri w la. Mwen konnen se pa tout moun ki gen dwa d'aimer, men aswè a cheri, m ta menm vle di w ke m prè pou m epouze. Pa pouse m sou kote, ni maltrete m. Paske mwen se yon gason ki merite onètte avèk senserite. Waw! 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 Ou tèlman bèl. Mèsi, mèsi. M pa wè ankò ki mo ke m kapab di. Se kòmsi m ap mache nan lari, yon moun rale yon pistolè sou mwen ki egare m. E lè m kwaze avè w, ou fè m panse ankò avèk labote natirèl ki se Ayiti, e m ta anvi goute koulè kafe marabou de mon pays. E sa fè ri, men se vrèman malere. Padon wi baby, m son fanm ki emosyonèl, m vrèman emotiv, nenpòt ti bagay moun di m fè m kriye. Non, non, non. Sa pa ladann. A few moments later. Ok, ban m di yon bagay, pou m ap gade w tankou yon deyès tankou w, pafwa, defwa yon fanm ki endepandan, li pa fasil kòmsi ke pou li jwenn yon gason ki kòmsi ki matche ansanm avè l. Èske ou bezwen kòmsi ke yon mari ou ki kapab alafwa yon pè pou pitit ou, oubyen ke ou jis bezwen yon moun ke dans le futur, e ou kòmsi ou pa konn kòman sa pral ye lè cheve? Lucky. Wi, wi. M pa konprann. Ou pat konn mande m sa, sa k pase? Yo sanble jwe nan may ou. Qu'est-ce qui arrive? M pa konprann Lucky. Eksplike m. Eksplike m sa k ap fèt la Lucky. Paske m pa konprann sa k ap fèt la. Il n'y a rien qui arrive, je suis à Toto Show, et Toto Show c'est comme ça. Il faut bien jouer pour gagner. Bon motiv. M pa konprann sa k ap fèt la Lucky. Eksplike m. Kòman sa? Je t'avais dit, hein? Je t'avais dit que les hommes là, ha, ma sœur. Lucky chéri, pale avè m Lucky. Di m sa k ap fèt la. Paske m pa vle pou e nan tèt mwen sa ye Lucky. Lucky, eksplike m sa k ap fèt la. Attends quelque chose, mais on n'avait pas les mots-clés. Mais il faut chasser. C'est comme ça à Toto Show, il faut toujours chasser. Il faut toujours chasser quoi? Je comprends pas. Mal alpha. Tantôt tu me disais que j'étais la femme de ta vie, tantôt tu me disais que tu m'aimais, puis là, je te vois en train de parler à une femme, là, je te demande qu'est-ce qui se passe, tu dois me parler là. Non, non, je ne t'ai jamais dit que je voulais t'épouser et je voulais t'aimer. Men aswè a, cheri, m ta menm vle di w ke m prè pou m epouze. E vòlò e! E vòlò e! Lucky, j'avais confiance en toi, ok? J'avais confiance en toi. Ok, comment tu pourrais avoir confiance avec un inconnu que tu ne sais pas encore? Esplike m zen an byen, paske misye di m on bagay, ou di m on bagay. Ban m zen an byen pou m ka jistifye, pou m wè kiyès ki antò. Demwazèl lan, li pa konnen mwen, li wè mwen, li tande Lucky Man, li ta vle pale ansanm avè mwen. Elle voulait entendre, li di m ke li ta renmen tande ke menm bagay ke m t ap di lòt tifi an pou li ta renmen tande l tou. Ok? Men se pa yon moun kòmsi ke mwen sòti, ke mwen gen yon date ansanm avè l. Mwen jis di l sa ke li vle tande. Koze k gen isi? Mwen, etan ke jèn jan nan Toto Show, Chérie, se pa vre, ok? Se pa vre. Non, se pa. Pwoblèm yo miltip. Ban m chans pou m kotize w. M anvi kotize w. Paske Toto ap mande pou yon jèn jan kotize demwazèl la pou li. E mwen anvi fè sa. Mwen vle fè sa. Par ta parole, tu seras jugé, par ta parole, tu seras condamné. Men mwen m vle pou demwazèl lan, se li menm ki ban m aksè pou mwen kotize l. Pou mwen di l sa m santi, sa kè m vle pou li. Depi w pa fèt atansyon, ou pwononse nenpòt mo a bouch ou. Anben se sa k koz soufrans ou. Ok. E si m ap gade bouch li la, se yon bagay ki ta sipoze manje ak kwidan. Yon ti bagay ou ta sipoze pran sanw pou manjel. E se pa nenpòt kwidan hein. Tankou ki kirdan konsa? Because ou di se pa nenpòt ki kirdan. Yon kwidan ki espesyal, ki fèt an or. Bagay sa poko fini vre Letènèl vre Bagay la poko fini Letènèl oh. Tankou jan map gade vizaj ou ki gon Ok, but bouch mwen vo plis ke lò. Lò di li fèt an ò, sa pa mache sou mwen, konprann? Plis ke lò. Plis ke lò. Lò pa gen, lò pa gen, pa gen pri sa. Petèt se yon lò ki diferan, m gentan pa konn ki lò w ap pale. Yon lò ki ra, ki pa jwenn nenpòt kote. E ki pa jwenn nan nenpòt boutik. Koze k gen isi? Toto, you understand? Ou konprann? E bon lò, bon lò ki pa jwenn nan nenpòt boutik. Si w pa chèche yon bon lò, ok, kòm gen plizyè boutik, m pa konn ki boutik w ap pale tou. Padon, lè w di boutik lan, se pa kote yo vann lwil, gaz? Ou banm pran w la. Ann pran yon ti pati nan relasyon seksyèl la. Tande, Ti John koupe sa a mwen, tanpri. Ann pran yon ti pati nan relasyon seksyèl la.